Hello tout bèl fanatik Mia yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, kote ke mwen vin pataje, mwen vin moutre nou kòman mwen ta fè yon ti manyòk e patat ak lèt mes amours. Ok, mwen p ap pèdi tan, mwen ap antre nan videyo a byen rapid. Pou mwen te prepare li, kisa ke mwen te Mwen itilize, mwen itilize esans e anplis tou mwen itilize kanèl jan ke nou ap gade la, ok. Sa se bwat kanèl lan ke mwen achte, mwen te jis retire kantite ke mwen t ap bezwen pou mwen sèvi a mete nan yon ti bòl. Sa se lèt kanasyon, si ke nou vle mete plis nou kapab ajoute l. Sa se yon ti sèl ke nou ap gade. E anplis tou, sa se yon ane twale e sa se yon poud kanèl. Galon ke nou ap gade dèyè la ke m manyen an, se yon galon ki gen lèt ladan l, ki se lèt bèf. E anplis tou, sa se patat mwen an ak manyòk mwen pral itilize a. Mwen pral lave yo pou mwen kale yo. La mwen deja lave yo epi mwen pral kale yo. Pandan mwen ap kale manyòk lan, m ap tou pwofite pran ti tan sa pou mwen di tout zanmi, fanmi, tout abòne Mia yo, mèsi pou fason ke nou ede mwen avanse. Mèsi pou like yo, pou kòmantè yo, pou abòne yo. Anfen, e pou pataj yo osi, m pa bliye. Mwen di nou mèsi. Si ou menm ou tonbe sou chanèl sa, ou potko abòne, ke ou renmen videyo mwen yo, pa neglije fè sa, abòne. E lè ou fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou lè mwen poste yon videyo pou ou kapab toujou jwenn e videyo sa. Ok, la mwen pa fin kale tout pou m pa gaspiye tan nou timoun. La mwen deja fin kale yo epi mwen lave yo. Lè mwen ap lave yo, mwen remake gen ti mak tou piti sou yo. M ap fin lave yo nan dlo sa epi mwen pral jete dlo a. M ap retounen lave li nan yon lòt dlo ankò. La ke mwen pral jete dlo a, mwen pral mete dlo, ok. Mwen deja fin jete dlo a, jan ke mwen montre nou la. Mwen wè li gen ti mak, tankou patat la ki gen ti mak ki manke sòti. Mwen pral pase kouto pou mwen retire ti mak sa yo. An atandan, kisa ke mwen pral fè? Mwen pral pran lèt mwen an, mwen pral vide nan chodyè a. Mwen pa t deside fè l pou mwen te mete dlo ladan l timoun. Mwen te fè yon patat a lèt deja ke mwen te montre nou kòman mwen te mete patat la bouyi nan yon ti dlo avan mwen met lèt. La, mwen pa mete dlo ladan, m ap jis fè l avèk lèt sèlman. Mwen mete lèt mwen an epi mwen pral koupe patat la avèk manyòk lan pou mwen mete ladan. Mwen p ap koupe tout pou nou wè l, pou m pa pèdi anpil tan, ok. Mwen jis koupe epi mwen ajoute. Nou wè kòman patat mwen yo bèl timoun. Mwen sot byen pwòpte yo, byen lave yo. Yo pa gen mak nwa ladan yo, ok. Yo byen bèl. Nou wè manyòk mwen yo, mwen lave yo byen, byen, byen bèl timoun. Epi mwen pral mete yo bouyi. Si ou deja renmen videyo a, si ou rive la, se ke ou renmen videyo a, ok, mwen di ou anpil, anpil mèsi. Mwen mete kanèl mwen an, e anplis tou, mwen ap ajoute ane twale mwen an, mwen pral mete esans mwen an, mwen mete 2 ti bouchon. Sa pral depan de ou menm, ou ka mete 3 oubyen youn, sa pral depan de kantite ke ou ap fè a tou, ok. La, mwen pral ajoute yon ti poud kanèl ladan l. Si ou pa gen poud kanèl la, li pa yon pwoblèm, paske ou deja mete bwa kanèl ladan l. Mwen ajoute sèl, e souvan lè w ap fè aktivite ki gen dous ladan l, lè ou mete yon ti sèl ladan l, li vrèman bon. Mwen jis fè yon ti bwase l, epi mwen pral mete li bouyi. La, mwen deja mete li sou dife a la, epi m pral regle yon ti koze timoun, m ap retounen ankò pou m vin gade l. Timoun, lè mwen retounen, mwen jwenn li deja gentan bouyi, nou wè kòman li kòmanse seche, ok. Mwen jwenn li bouyi twòp e bagay yo gentan byen kuit ladann, se sa k fè mwen te desann volim nan pou mwen te kapab ajoute sik mwen an epi lèt kanasyon mwen an, ok. Mwen ajoute lèt la nan moman sa. Parapò lèt mwen itilize a se yon lèt bèf, li merite pou l byen bouyi. Se sa k fè mwen mete lèt kanasyon an ladan nan moman sa. Mwen deja fin mete lèt lan la, epi mwen pral mete sik, m ap fè yon ti bwase li tou piti. Mwen pa fè li tèlman près parapò ke m ap kite pou demen si Dye ve, mwen te fè yon kantite, ok. Si mwen deja fè li près nan moman sa la, demen si Dye ve lè mwen pral bwè l, li pral tounen yon labouyi, timoun, ok. Li pral tounen yon labouyi, se sa k fè mwen fè li yon ti jan likid. Ok, mwen te desann fou an, mwen fin ajoute bagay yo, mwen kite l pran yon bon ti bouyi pou sik lan ka byen fonn ladan l. Apre sa, mwen pral byen pase, ok. Mwen pral mete li nan bòl pou mwen kapab byen pase. Mwen renmen nou anpil, a chak like nou kite pou mwen, abòne nou yo, pataje nou yo, tout konte pou mwen, mwen di nou anpil mèsi. Se konsa mwen fini ansanm avèk ti patat manyòk lèt mwen an. Ok, sa se nan demen si Dye ve, nou wè kòman l te près. Mwen renmen nou anpil, anpil bizou. Mwa.